Wi, tout sa w ap di m yo la, m pran tout sou ou la, m pral deplase pou ou la paske w kòmanse ban m tout sant yo. A men deplase non frè m. Ou mèt deplase, m pa gen pou. Ti patnè sa k ap vin lòt bò a, m al mande l enfòmasyon de maklouklou a, paske maklouklou sa ap tiye m. Tout moun mande se Dubaï? Kijan w ye la baz? Eskize m si m deranje w wi. Yon ti enfòmasyon m ap mande w. M gen yon maklouklou, ou ka ede m? Woo! Baz, ou pa al ka doktè? Wi baz, m al ka doktè, men kijan w pale la menn? M pa konprann jan w pale a non. M s on nèg baz, m jwe nan rara Leyogàn. E sa fè m pale konsa wi. Ban m ba w. M ka ba w nimewo moun pou rele, pou yo ba w enfòmasyon sou maklouklou a. Ah monchè ou pa bezwen banm nimewo chak moun yo banm pou enfòmasyon sa ba yo toujou pa bon tout moun nèt wi menn m paka fè anyen non menn m al ka doktè m pa bon tout moun pa konn anyen de enfòmasyon sa oh pa banm nimewo monchè ah. Oh ebyen kite maklouklou a touye monchè ebyen banm baw al Dubaï Dubaï se solisyon maladi sa ou ka al Dubaï wi menn solisyon maladi a Dubaï. Non monchè M pa pral Dubaï monchè. Enben bon ou pa ka banm enfòmasyon de yon doktè? Woo! Jodi a li di wi, jodi a li di. Doktè Mamou ap fè operasyon wi, kouri al kote l, doktè Mamou. Bon doktè sa di m se Dubaï pou m ale menn. Doktè sa di m se Dubaï m ale, m pa ka fè anyen menn, maklouklou ap tiye m wi menn. Lezi, se lè sa doktè pran pou fè plis kòb wi, lezi, paske li lwe jeneratris, al kot misye menn, yap opere boul grenn ou byen vit. Ok ou di misye gen jeneratris, ebyen banm kouri al kot misye non menn, pa banm manti non menn. Mesye gad on grangou, m grangou, m fatige. Mesye mesye m ap sonje lè m t a de boul grenn mwen. M t ap viv alèz. Ki bò alèz? Non m pa t twò alèz pase sa non men kounye a m pa bon menm non. Lè m t a de boul grenn mwen, m pa t ka viv men kounye a la e kòmsi nan yon lanfè m ye la. Epi pou mwen yè, pou demwazèl la vin kote mwen, li di m konsa, li pa wè règ li. E m sonje doktè Banbou te di m konsa, li met on planing 3 mwa nan boul grenn nan. M pa konn kòman l fè pa wè règ li. Te m al rive kot doktè Banbou a, m mande l èske planing nan te byen oubyen l te mal. Boul grenn mwen fenk te eklate la wi men. Ale monchè, mèd monchè, ale al jwenn dòk la, al jwenn dòk la monchè. E mèt kò pa pete la bro, ou va mouri. Ale, ale! Ebyen ok baz, m pral ale kounya. M pral ale kounya wi, kounya m pral ale la. Mèsi anpil pou enfòmasyon yo. Kounya la pou a boul grenn ou al bon pou pran madanm mwen, boul grenn ou a bon wap pran madanm mwen wap tiye w kay dyab, wap pran madanm mwen boul grenn ou pral bon sou moun ale. Bonjour doktè Bambou Kòman vwa-t-il? Mesye pè viza vas-y bien Lè w t al Dubaï la sa yo te fè pou ou? Ki konprime yo te ba w bwè? M te fè yon planin 3 mwa nan boul grenn goch ou a ki te pi gwo pase lòt la. Ou anfòm? Monchè lè m t al Dubaï la, m santi, paske yo te ban m yon anestezi, m santi yo te retire youn nan boul grenn yo. Genlè boul grenn goch la yo te retire, li ki te gen planin lan ladan l, paske yè swa yon fanm ekri m, li di m konsa, li pa wè règ li. Gad on ti vòlè devan an menn. Ti vòlè sa ka banm notifikasyon sa e de maladi sa. Yo man, sa gen la tchou, kòman m ka ede w menn, ou vin kanpe devan m nan tankou stati, kòman m ka ede w? Wouyy, m sot nan moun fou, m pran tèt dwat, m sot nan tèt dwat, m pran varye. Alò on timoun 2000 ki fè w gwosè aksyon sa mesye pè viza? Anbyen depi w wè timoun nan gen maklouklou konnen pitit ou li ye. Depi w wè bagay maklouklou pa pran l non, timoun 2000 yo frajil wi. Pase gen youn mwen m avè l, gon m wè l ap ban m je dou m di wa demi wi. E vre? Manti. An e vre a men map mennen ti fanm nan konsilte la. E la map mennen l konsilte. Lè m mennen l konsilte, gad anndan vant li. Pou fè radyografi, wap fè televizyongrafi, wap fè laptòpgrafi. Tout bagay yo nèt, batrigrafi pou fè. Pou ka wè si l gen maklouklou a. Bon, doktè ban m di w bagay, èske yon fanm. Sa a, w a bezwen mete l, mennen l vin konsilte la. Pandan l ap bese pipi, ou ka boule yon plim poul nan bouda l. W ap wè maklouklou a, l ap kouri. Depi w wè l kouri, konnen timoun nan fè maklouklou e pou ou l ye, Baby Za. Baby Za, e ou menm, kòman maladi w la ye sou ou? Pase m wè w, w ap pale, djòl ou ap fè bave. Frè m, èske w ap koute sa m ap di w la? Yon enfòmasyon m bezwen wi. M gen yon maklouklou la, kijan w ka ede m? Bon blood, ou gen maklouklou man, epi w ap griyen dan sou mwen man. Ou e w gen maklouklou, e w k bezwen m tchou. Ou vin griyen dan w tou jòn, ou pa menm bwose dan w, ou vin griyen dan w sou mwen man. E sèl lè m pa bwose dan m wi djòl mwen konn fè bave. Sèl lè m pa bwose dan m e maten an m bay dan m nenpòt 2 savon. M tèlman byen lave dan m. Anbyen pè biza, sa w vin dèyè la, ou vin etye boul grenn dwat la, boul grenn dwat la kòmanse ap pran tou. Enben pè biza, e nan twòp timoun 2000 wi, w ale. W al pran plezi, e sa t fè maladi a ko janm ka geri. Depi w pase Dubai, ou manje yon pil poupou, wè l pa geri, konnen ou pa geri ankò non, sèl lanmò t pou trete w. Anben pè biza. Ou konn sa deja, ou konn peyi a yon peyi pa bon, yon ti moman ou bay kouran, yon ti moman yo pran l. Si m al nan boul grenn ou jodi a la, wè la gen kouran, si m al nan boul grenn ou, yo ka pran l sou li, ou ka mouri. Ou konnen granmoun pa mouye, menm ke w frekan, m p ap fè sa pou ou, w a vini lendi si Bondye vle. Anben, ok pit gason m, lendi si Dye vle. Ok, dakò. Bon e ou k bezwen man? Yow frè si w ka ede m, ede m. M pa vin nan pale shit avè w la. Wè sa m ap di w la? Èske w tande m? M ka kase tout dan w la tou dèyè sa m ap di w la paske w panse pi bad moun pase m. Ok man, èske w se moun Bondye? Èske w kwè nan Bondye tjou? Bon sa w ye menm kounya? Sa w ye menm? Yon esplikasyon m mande w wi menn. Ou w ap ban mwen l, ou w pap ban mwen l. Ou pa gen kesyon sa w ap poze m si m kwè nan Bondye, ou pa gen bagay sa pou di m. Pase m ka rache tout cheve nan tèt ou la. Anben menn si w kwè nan Bondye tjou. Anyen menn si e boul grenn ou k fè w ou pa alèz menn koupe l, koupe l menn, koupe l a tout koulout ou yon fwa ou fini man.